se pa jou. Gen dlo la? Bwè yon ti dlo. Ti Jàn, mwen konnen se yon fanmi k rantre w isit. Oke? Ou konn kòman bagay yo fonksyone. Dakò? Si w vle fè afè avèk mwen, wa di m. Si w pa vle tou, wa degaje w, konprann? M pale avè w deja cheri. Nou ka travay pou ke nou fòme yon fwaye. Konprann? M pa wè l tèlman enpòtan. Sa vle di menm si se yon fanmi k antre w, pou fanmi an di, si yon moun bezwen fè afè avè w, fòk moun nan renmèt ou lajan, lajan tikè davyon an. Oh! M ka eseye konprann. Se lajan fanmi w depanse, se vre. Bon, imajine w, kòman w pral santi w, kòman w pral santi w pou fè m remèt ou kòb lajan ou te pati.